Yes, nou pratikman genyen Abdias Laguerre, jan m te anonse nou l depi semèn nan, e m te anonse nou l talè a, nou t ap genyen Abdias Laguerre a 8 è. Donk, Abdias Laguerre ou an ond avèk Herby the CEO nan sizyèm sòti emisyon Diskresyon. Kòman ou ye? Jenès la ap tande w. E jis pou m di nou, sijè ke Abdias Laguerre ap genyen pou debat aswè a, donk, se le manque de moyens économiques, est-ce la cause fondamentale de la prostitution dans la société haïtienne? Oui ou non? Pourquoi? Abdias Laguerre ou an ond, pale avè nou. Herby, kijan w ye? Mwen salye w avan e mwen salye tout moun ki ap koute nou e nèt partout dans le monde, paske depi w sou entènèt, ou branche tout kote. Yes. E salitasyon espesyal a tout moun, e ou menm, tout staff, tout moun ki fè pati de show sa. Bon bagay. E bon, kòm ou te prezante m deja, yon bagay ke m fè, non m se Abdias Laguerre, e yon reyalizatè ki travay nan kominote a e ayè, e nou la pou n sèvi kominote nou, e nou la pou n, bon, sèvi tout moun ki nan art. E se sa n fè, an gwo, e mwen kontan e pou envitasyon ke w te fè avèk mwen pou nou fè ti deba sou yon sijè ki vrèman, vrèman sansib e enteresan tou. E mwen kontan la. E avè w menm. Bon bagay, e gen anpil moun ki te poze m kesyon ki te di m Abdias Laguerre se yon reyalizatè, poukisa sijè sa pou l entèveni, yo panse w t ap ka, t ap entèveni sou reyalizasyon, zafè videyografi, tou e tou, men nou pa sèlman. Bon, wè mwen, m pa yon sikològ, m pa dis, m pa dat, men bon, kanmenm, e m panse, e ti pe konesans ke n genyen ka pèmèt nou fè dè analiz, e sitou nan jan de sijè enpòtan sa yo, e m pa kwè li yon pwoblèm. E so, mwen ouvè aswè a, e pou nou pale, an gwo, e epi, ou konprann? E m panse ap gen anpil bagay pou nou diskite, e m vrèman nan, m te vrèman, vrèman kontan paske sa se yon, bon, sitou pou yon peyi tankou Ayiti, e sa se yon bagay, e se yon dosye ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan, se yon bagay ki ta dwe ap diskite prèske chak jou, ou konprann? Yes, evidaman. Sa vle di nenpòt moun ta dwe ka patisipe nan deba sa, m pa kwè gon kategori de moun e vrèman ki ta dwe, ok, se jan de moun sa yo ki ka pale de tèl sijè. M panse yon reyalizatè, e nou menm, dayè, bon, m panse nou mye plase menm, paske nou, ou konprann, e jan de biznis, e jan de fòmasyon ke n genyen, nou oblije, ou konprann, nan tout bagay nèt, ou konprann? Evidaman. Donk, Abdias, le manque de moyens économiques, est-ce la cause fondamentale de la prostitution dans la société haïtienne? Oui ou non? Pourquoi? Donk, n ap kite mikwo a, donk ou kapab entèveni, epi si gen de kesyon, m ap jis entewonp ou, epi n ap kapab poze l. Bon, onètman, e avan ke m reponn konkrètman avèk kesyon w lan, e an jeneral, kisa ki pwostitisyon, ou konprann, se yon echanj negosye. Se yon echanj negosye e seksyèl. Bon, le pli souvan, se fi, 80 pousan, dapre etid, se 80 pousan se fi ki, but gen gason tou, gen pwostitisyon maskilen tou, ou konprann? Yes, evidaman. E mwen, non e wi. Ok? M pa ka di se povrete ni mwayen ekonomik. Li te sa, wi. Li te sa nan yon tan. Ok. Men, avèk evolisyon ki vin genyen nan mond lan, gon pakèt bagay ki pèdi valè yo, ki pèdi enpòtans yo. Lontan sèks, sèks se te yon bagay, kòman m ka di sa? Sèks se te yon bagay ki te tèlman entim, e sitou nou menm ki leve nan kilti kote n leve a, e valè moral, bagay sa yo te enpòtan. E sèks se yon bagay, e nèg te konn ap goumen pou sa. Lè w ap koze avèk yon moun oubyen lè w renmen, ou konprann, ou pa ka tann jou a. Ann pa bay tèt nou manti, nou an 2020, nou apèn rantre, but ann pran 2019 l ap sot pase a, Li pi difisil pou moun jwenn, ban m gade non. E pou moun jwenn yon plat diri ke sèks. So, sèks vin pa gen menm enpòtans lan ki vin fè ke m pa ka kouri di se pwoblèm, se povrete oubyen rezon ekonomik ki fè e ann Ayiti espesyalman, bon, dayè, nan lòt peyi yo, l deja pa sa. Lè w pran Etazini ki youn nan number one e peyi ki gen pwostitisyon ladan l, li pa vrèman povrete. Gen moun ki fè pwostitisyon jis pou dwòg, se yon dwòg adik, e crackhead ki nan lari a. Gen moun, e lè nou pale de pwostitisyon tou, m pa vle moun yo panse se moun ki kanpe bò yon lari, ki jis ap, yo vin frape yon machin, jan li ye nan Vilama la, oubyen kèk lòt kote an pwovens. Non. Ditou pa, wè. Depi gon negosyasyon ki fèt avèk yon echanj, yon bagay an retou, se sèks. I mean, se pwostitisyon li ye. Wè. So, si gon moun la ki, yon moun ki ap ede yon timoun peye yon lekòl, an retou, li pral gon rapò seksyèl avè l, sa rele pwostitisyon. Wi, e ki trè frekan nan sosyete nou an. Depi ou gen yon bagay pou bay an retou, gon echanj pou fè, whatever sa l te ye a, ke l te yon kat telefòn, pou m montre w wi ki valè ke sèks la vin pa genyen ankò nan mond lan. Epi, n ap pale de yon bagay kote menm moun ki gen lajan ap fè. Ant elit yo, lè yon moun, moun nan gen machin li nòmal, men se yon Mercedes Benz li bezwen. Epi, gon milyonè nan zòn li, se kouche pou l kouche avè l pou l gen machin nan. Kisa sa rele? M pa kwè se yon povrete non, se yon, e sa m ka di w, wi, se yonn nan koz yo, men li pa yon koz fondamantal ankò. Nan aktyèlman nan la viv la, li pa yon koz fondamantal ankò. Li tèlman gen moun k ap fè l pou lòt rezon. Èske pa gen moun vrèman vre ki nan nesesite, ki vin oblije kouche a yon moun pou yo petèt, m pa konnen, pou yo sove yon moun, pou yo jwenn yon kòb, pou yo regle yon bagay, oubyen gen moun ki oblije al kanpe bò lari a pou yon ti tan? Wi, li egziste toujou. Wi, genyen l. Men ann Ayiti la, pandan n ap pale a la, si povrete vrèman se te koz fondamantal pou pwostitisyon, 80 pousan fi nan peyi a t ap fè l. Èske w dakò avè m? Yes, m dakò. Si se povrete, se te mank, se te whatever, rezon ekonomik ki te fè on moun te rantre nan pwostitisyon, e ann di paske, bon, paske se yon peyi, n ap viv nan yon peyi kote kèt, men si n ap gade pousantaj moun ki gen pwoblèm, I mean, tout jèn fi nèt t ap lage tèt yo nan sa, men non, ou konprann, gen moun ki gen kòb k ap fè l, men bon, bon, li vin tèlman, bon, m vin wè plis moun, moun vin tèlman fè echanj sèks pou pakèt lòt bagay, li vin yon bagay ki pa menm, bon, tankou lontan, m pa kwè, tankou jan nou wè bagay la ye kounye a la, bò lari a, moun ap kouri dèyè yo, ap frape w, oubyen nenpòt jan moun yo fè bagay la, e li pa t konsa, so, bagay sa yo pa etone ankò, ou konprann sa m di w, e so, wi, genyen l, wi, e pou m reponn e dirèkteman a kesyon an, wi, mwayen ekonomik se yonn nan koz yo, men koz fondamantal la, e nan 2020 ke nou ye a la, li pa koz fondamantal la ankò. Ok. E sitou an Ayiti, li pa koz fondamantal la ankò. Ok, donk ou vle di ke gen anpil moun ki pran le plaisir pou fè l, li vin kòm parèt yon abitid, se sa? Monchè, li vin tèlman yon bagay ki, kòman m ka di w la, ki pa gen gwo valè ankò. Bon, lè m di w li vin tèlman, sèks vin tèlman yon bagay, li vin pa gen gwo valè ankò. Moun fè echanj sèks pou nenpòt bagay kounye a. So, moun pa tann se lè yo gon rezon enpòtan vrèman, tankou kèt, tankou moun nan nan yon gwo nesesite vrèman, e nenpòt ti bagay, ou konprann, bon, ban m pran egzanp, kòm mwen non, mwen se yon reyalizatè, ban m pran egzanp sou domèn pa m lan. Yes. Ok? La nan Hollywood la, gen aktrès ki oblije ap ofri tèt yo ba yon konpayi de pwodiksyon oubyen yon reyalizatè pou yo jwe yon wòl nan yon gwo fim ki pral fèt. Oubyen ka gon mannken ki ofri tèt li pou yon photoshoot. Yo, sa yo se pwostitisyon yo ye. Depi gon echanj, konprann, gon negosyasyon, se sa l ye. So, sa vle di li pa yon bagay kote vrèman vre kèt men. Wi, yo, of course men. Gen moun ki nan nesesite a ke petèt se sèl wout sòti sa ke l jwenn. Si l pa fè l, li gon pitit ki pral mouri, si l pa fè l, li gon manman ki pral mouri, si l pa fè l, li ka pa manje pou jounen an. Wi, gen sa. Ou konprann? E m panse tou, e bagay sa tèlman enpòtan, m panse gouvènman pa nou an menm gen de lwa ki oblije kreye pou bagay sa, paske li vin afekte timoun. Gen moun ki ofri pitit yo, gen moun ki ap ofri moun pitit yo an retou pou lajan, pou yon pakèt lòt bagay. Gen granmoun ki pran timoun yo, ki ba yon moun li, ki ofri yon moun li pou moun nan peye yo. So, bagay la grav. But sa yo, se de ka ki vrèman, vrèman delika. M pa kwè se yo menm ki koz fondamantal vrèman, ou konprann sa m di w? E paske nan, si nou gade nan elit la, patou nan lemonn e menm an Ayiti, moun fè echanj sèks pou èt, whatever, m pap ba w manti, pou nenpòt bagay. Ou konprann? Menm pou yon minit pap pa dap brother, li fèt. Kwè m si w vle, man. Se sa. Men èske w panse, èske w pa panse, Abdias, se akoz to chomaj la ki nan milye nou an, pousantaj moun ki pap travay, pousantaj kòb ki pa rantre ki ta lakoz ke sitiyasyon sa yo yon ti jan trè frekan nan peyi a, sitou nan sosyete ayisyèn nou an? Bon. Wi, sa, bon, jan m te di w la, bon, kesyon an, se, si n ap pale de èske se youn nan koz yo, wi, men koz fondamantal la, e m pa vrèman kwè, bon, sa jwe yon gwo wòl. Bon, si m ta bay pousantaj, m pa ka vrèman te ka di w bon chif fiks, men li jwe yon gwo wòl. Of course, li jwe yon gwo wòl, 'cause peyi a pa ofri anyen, man. Pa ofri anyen. Gen moun ki fè tout mwayen, ki fini lekòl, ki aprann yon bagay, apre sa, e chita l chita. Li pa gon espwa kote kèt lè l fini, sa l fin aprann nan, ke gon kote l pral jwenn yon djòb. Se sa, donk e m pa pale w de, m pa pale w moun ki al aprann yon bagay tankou e konsa konsa non. M ap pale w moun ki fè yon pakèt ane nan medsen, nan yon pakèt bagay ki fini, epi ki just chita. Se sa. Ou konprann? Ki pa fè anyen. Wi, sa ka rive. Men, sa m vle fè w konprann, e enpòtans ke sèks te genyen lontan pou te fè ke se mwayen ekonomik ki pou ta rann li koz fondamantal la, m pa kwè se sa li ankò. M panse avèk jan mond lan vin evolye la, moun yo pa menm tann yo nan nesesite a vrèman menn. Ou konprann? Gen moun ki pa nan nesesite. Bon, gon pakèt, m pa bezwen di gen moun, gon grann majorite ki pa nan nesesite a, onètman menn. Paske, ou konprann, tankou lontan, anvan yon moun deside, ann fè yon ti rale sou sa m te di talè a. Yes. Lè te gen valè moral sa yo ke n ap pale a la, anvan on moun deside, ok, l pral kanpe bò yon lari oubyen l pral rele yon moun, on fi wi, m ap pale w. Yes. Li pral ofri yon moun oubyen si yon nèg ofri l yon bagay, li pral dakò. Bon, m si li panse, li pran yon ti tan pou l panse, pou l reflechi. Se, e yon pakèt fwa ka petèt se dènye opsyon l. Nan tan sa n ap pale a la, yo, li pa konsa ankò menn. Nou pa ka bay tèt nou manti, li pa konsa ankò. Sèks vin twò fasil a jwenn. Li vin twò fasil a jwenn. An pasan. Li pa. Wi, ou mèt kontinye, Abjas. Li pa gen menm valè a ankò, ou konprann, menm entimite a li vin pa genyen l ankò. Paske lè n ap pale de pwostitisyon, nou pa pale de fi, de fi sèlman, ou konprann. Ka gen yon nèg la ki, m pa konnen men gen nèg ki avèk yon fi, ki ap fè sèks ak fi a. se pa yon bon relasyon l gen avè l non. Yes, se sa, se jis, se yon bagay fi a ap fè pou li, se yon bagay l ap tann wi. Ya, gon, gon, Epi gon. Li fin jwenn sa l ap jwenn nan, epi l kite wi. Se sa, li trè baze sou zafè finans. Si nou rete sou zafè sèks sa, Abjaz gen Monarch Petit Benoît ki poze yon kesyon, li mande w ki diferans ki genyen ant yon fi nan kafe ki fè sèks pou lajan ak yon fi ki chwazi renmen kouche avè w paske w gen lajan? Mwen pa tande kesyon an. Kesyon an se Monarch ki poze l, Monarch Petit Benoît. Donk, li poze kesyon an, li di kesyon pa l, kesyon pa l, ki diferans ki genyen ant yon fi nan kafe ki fè sèks pou lajan, donk pou kòb, ak yon fi ki chwazi renmen kouche avè w paske w gen lajan? Bon, diferans lan se ke yonn se pwostitisyon pwofesyonèl, ou konprann? Epi lòt la se just, ou konprann, yon pwostitisyon nòmal. E pou m al pi lwen avèk kesyon an, e m kwè m te bay egzanp sou sa deja, anvan m t ap fè rale a deja. E lè w al nan yon strip club, depi w peye yon moun, se pa oblije tankou fòseman se sèks tou non. Depi w peye yon moun, ou negosye a moun nan, m ap ba w 20 dola pou w danse pou mwen pou 30 minit. Se pwostitisyon. Gen kote, gen peyi kote l legal, gen peyi kote l pa legal. Menm jan tou gen peyi kote moun bò lari a legal, gen peyi kote kafe, kote w pral pran moun nan legal, gen peyi kote l pa legal. Pònografi, pònografi, se pwostitisyon. Ou konprann? Lè w peye moun nan pou l vin rekòde yon show pou 30 minit, se tout sa yo nèt, sa yo rele pwostitisyon pwofesyonèl. But, pa gen gran, gran diferans ant lè ou fè l casual avèk yon moun ki ap just rann ou yon sèvis an retou a, non. Se just ke lòt la ke, hey, m peye w kòb mwen fè sa pou fè, fè sa w ap fè pou mwen an, rapid nou fini, ou konprann sa m di w? Gade, bon, gen moun ki pran plezi kouche avèk yon moun epi moun nan chita ap tann yo, men yon moun ke yo rekonèt wi, epi yo gon frè, moun nan chita ap tann yo, yo gon frè pou yo retire nan pòch yo pou yo bay moun nan. Kèt, sa pa lòt bagay ke pwostitisyon non. Yeah. Depi gon echanj ki fèt, li pa lòt bagay. Pa egzanp, genyen Mika la ki bay yon entèvansyon ki yon ti jan plezan tou. Mika di, menm yon kat pwogram ou pran an echanj de sèks, se pwostitisyon. Of course. Of course. E sa, m nan di a, m te di l talè a, gen moun ki pou yo nan guest list nan, yo gon bagay pou yo bay, pou yo nan VIP, yo gon bagay pou yo bay. Ou konprann? Sa yo, se sa yo ye menm. Se menm bagay la. Ou konprann? E ti rechèch ke m te fè avan, gen pwostitisyon pwofesyonèl la, gen 197 milya de dola ki rantre chak ane. Wow. Nan sa sèlman n ap pale a la. Ou konprann? So, gen, se yon gwo pwofesyon li ye, gen anpil kòb ladan l. Men, gen moun ki pa fè l pwofesyonèl. Gen moun ki pa fè l, ki p ap negosye kòb avè w. Tankou moun nan pa ba w lajan, l p ap negosye kòb avè w. Yon egzanp m ap ba w wi. Men, depi nèg la fini, w ap wè moun nan gen yon 10 minit li fè chita sou kabann nan, l ap tann, li pa di anyen. Ou konprann? Yes, yes. E toutotan w pa foure men nan pòch li pa prale, so kisa l ye? Se menm bagay la, li ka gen dwa pa negosye avè w, men gon bagay pou w bay an retou. So, wi, gen koz, gen, sa yo se sa n ap pale a la, gen moun se sa yo ki mwayen ekonomik lan. Ok? Ok. E sa yo. Men, gon pakèt lòt bagay ki vin antre nan lit la, kounye a, ki vin fè tankou vrè kòz pwostitisyon an pa menm an valè ankò. Tankou lè w gade yon moun k ap fè l lontan, ou te ka kèt se l bad pou yon moun tankou ki nan pwostitisyon. Ou konprann sa m di w la? E m pa menm, bon, kòm se sou Ayiti nou rete, n ap pale de Ayiti, men Ozetazini, bro, gon seri de peyi, gen moun ki fè l jis pou krak menm, jis pou y al fimen. Yo pa bezwen anyen vrèman, non. Yeah, m konn Moun nan gen machin nòmal, wi. Li gen tout bagay, wi. But, ou konprann? So, e gen moun ki vin antre ladan l, ki vin pa ka sòti tou. E yo ekspoze l sou sit de rankont tou. Donk, se pa yon bagay ke yo kache. Li trè, yeah. Of course. Men èske se nan peyi pòv yo sa plis egziste? Wi, m panse sa n ap di a nan peyi tankou Ayiti. Men Ayiti gen mwens pwostitisyon pwofesyonèl. Ok. gen mwens ke lòt peyi yo. Ou konprann? E bon, sa vle di, gon seri de ti valè moral ke nou genyen toujou, nou pa fin pèdi tout bagay nèt. Men, èske yon moun ka kritike moun ki ap fè l yo? Non. M pa kwè yon moun ka kritike yon moun ki nan yon sitiyasyon konsa. E gen moun ki, kèt, se te sèl mwayen yo pou yo fè yon mwa, 2 mwa, yon semèn, gon bagay pou yo te sove, gon bagay ki pou yo te fè, se sa ke yo te oblije fè pou yo jere l. Ou konprann? E, men, an menm tan, e gen moun ki pa fè pwofesyonèl, but ki fè echanj, ki echanj, bon, gen moun, gen fi menm ki pa bò lari a, men pa gen anyen, afè pou bagay, pou yon moun fè sèks avè l la, pou pa gen yon bagay w ap ba li an retou a, bliye sa. Ok. Li pa bò lari a, li pa nan yon kafe, men pa gen anyen, kon pa gen yon nèg k ap al rantre nan okenn relasyon avè l, relasyon seksyèl avè l, ki pa gen yon bagay pou ba li an retou. So, moun sa kisa l ye? Li pa yon pwostitye pwofesyonèl, but kisa l ye, ou konprann? M konprann. So, m pa kwè sa yo se koz ekonomik yo ye menn, ou konprann? Yeah, se koz fondamantal. Ki just bezwen cool, yo bezwen trend, mond lan chanje kounye a. Yes. Bon bagay Abjas, ann tande yon ti mizik byen rapid epi n ap kontinye avèk entèvansyon an. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou mèt agoch, ou mèt adwat, ou sou dominasyon. Eleksyon ou pa, se yon kesyon de nominasyon. Nou pratikman gen Abjas Laguerre avèk nou. Se akoz de lamizè, se abominasyon. Men n ap toujou kenbe tèt nou byen wo anfas neyokolonizasyon pou n montre nou sivilize. Sa se pou tout tyèmondis k ap viv nan move kondisyon e ki kenbe tèt yo tight menm lè gen gwo vizyon pou viv nan dwat chemen san pa fè kolizyon ak fanm ki vle detounen w menn pou vin gen gwo vis. Anbisyon w dwe pozitif depi w gen foli bon demen li pap yon foli ankò menn l ap vin yon pozisyon pou kanpe nan vi w epi w ap wè mizè a te yon eprèv thug. Se nou menm k ap vin pwouve mond lan tout sa k rele lanmou menm lè yo wè n ap goumen sou trak yo ban m di w n ap pran avni nou kòm bak pa tankou lòt k ap fè l pou vin loreya o m pa di w pa believe nan bak but n ap come back sou twòn nou tankou wa Salomon mwen pap pale sèlman de sa k vle mizik men sa ka yo gon yon sèl fout pou jounen an men yo ka bay yon bon rezilta nan vi an that's right. Zantray nou ka krache de sa n ap viv yo. Mizè tray ke n ap pase fè moral nou wo. Yon peyi ap maltrete, yon jenès k ap gaspiye, yo pa panse ankadre. N ape mande kisa nou dwe. Sere tite dèyè yon boutèy pandan yo ekspoze, depoze. Imoralite k repoze dèyè lonbraj yon limyè inyorans pwojekte. Pou le peyi bourire bo, fuir le pays bourire bo. Mouri nan dlo se lojik bòt pibòl, peribò ki dwòl. Paran ap fè twòp pitit nan tan ki di. Paranòy pran twòp pi plis a dwòg pi di. Pa tann blan pou vin ede n, pa tann kòb pou vin ede n, fò n gen fòs lòd pandan God ap vin wete n nan mitan kòk mò yo. Kòb pòch yo se kòb blòf, koripsyon, tèt atè fè nou depan de lòt bòt dlo. Bay Ewop azi pou neyoplazi, sa ka trete apre yo pap di, nou ka dejwe apre yo pap di, nou ka echwe nan lavi n nan avni n. Se zantray nou ka krache de sa n ap viv yo. Mizè tray ke n ap pase fè moral nou wo. Yon peyi ap maltrete, yon jenès k ap gaspiye, yo pa panse ankadre. N ape mande kisa nou dwe. Menm lè w pran kou retche ak potè chany, menm lè w grangou rete, pa vòlè sann, menm lè w pran kou blese, pa twò kyè sann, menm lè w kon gout jere l. Yes, nou pratikman genyen Abjas Laguerre avèk nou k ap kontinye avèk entèvansyon an. Donk Abjas, ou kapab kontinye. Alo? Yes, Abjas, ou kapab kontinye, nou pratikman ap kontinye avèk emisyon an. Bon, wi. E, bon, jan m t ap di a, m pa konnen si m ka melanje ti anglè ladan l, m pa konnen si si gen yon oditwa ki, Menm mwen menm, menm mwen menm anglè m pa fin a 100 pou 100 non la, men pa gen pwoblèm. Bon, ok, bon, m ap eseye, ou konnen, e, ou konnen, peyi nou, ok, bon, pa gen pwoblèm, m ap jere, m ap jere jan m kapab. Enteresan. M panse yonn nan koz ke nou genyen ki vin kreye sa ke ou kapab wè jodi a, se jan ke yon pakèt timoun ki leve pòv, and yo leve nan yon anviwònman kote yo oblije fè nenpòt sa ke yo kapab pou yo siviv, ok? And yo leve nan yon anviwònman kote tout sa pou yo genyen, tout èd bon moun ta ba yo, moun nan toujou gon bagay pou l ap mande yo back. And dèfwa, moun nan konn fè yon premye atant, yo di non. Moun nan konn fè yon dezyèm atant, yo di non. But, evantyèlman, lè yo vin vrèman gen bezwen an, yo pa gen lechwa. E sa kòmanse nan yon laj ki vrèman piti. E gen timoun ki vin leve konsa. E sa vin carry on menm nan jenès yo, kote nenpòt bagay yon moun vin ap fè pou yo, oubyen yo vin kounye a la menm ofri tèt yo, oubyen yo vin pran l pou yon abitid, oubyen kèk, pou n pa di yo gate, e men se timoun ki leve kote, pou m ka di sa m ap di a pi klè, m panse si yon lè ou te ka fè yon lòt sijè, se kijan nou ka fè pou n redui pousantaj de pwostitisyon ki gen ann Ayiti oubyen mwayèn. M panse se, n ap viv nan yon peyi kote middle class men and higher class men, yo vrèman powerful, yo pwisan, ok, kote ekonomikman, e lè w gade pousantaj la, e gason yo vrèman way, way, way more powerful. Oubyen gason gen plis enfliyans ke fi nan sosyete pa nou an. And m pa vle bay gason yo tò non, men anpil fwa se nou menm ki, lè m di nou menm nan, nèg ki vrèman koupab yo wi, ki koz. Pase nèg la nan yon pòs, pa menm nan yon pòs, epi anpil fwa se pa menm moun ki nan laj li non. Se timoun ki nan bezwen, ki mande l yon èd, oubyen li, dèfwa se li menm ki konn vin ofri timoun nan èd la wi. Men li fòse l, li di, a, pou m fè tèl bagay pou ou, men sa pou w fè. And gen timoun ki konn antre nan sitiyasyon sa jèn, e jis yo rantre nan yon laj ki, ou konprann, nan granmoun yo, yo pa ka soti ladan l. Wè, wè. E gen moun aktyèlman la n ap pale a la, ki avèk yon moun toujou, nan jan yo te rankontre moun nan, 10, 15 an avan, se te nan yon sitiyasyon konsa. M panse, jan nou toujou ap fè blag sou Twitter ke jenès maskilen an this and that, m panse jenès maskilen an ka fè mye nan sa n ap pale a la, e Ayiti ka yon egzanp, paske Ayiti se youn nan peyi ki te kreye avèk yon pakèt, yo, nou gen yon pakèt valè moral men aprè endepandans nou, sa se de bagay ke nou grandi avè yo. Yeah, se vre, chak ane k pase, chak deseni ki pase, bagay yo, nou vin gen enfliyans lòt kilti, televizyon, entènèt, vin fè nou adapte yon pakèt lòt bagay, men gen de bagay ki te gen anpil valè pou nou. E m panse, e menm si avèk evolisyon entènèt, teknoloji, bagay sa yo, m panse gen de valè de baz ke nou ka kenbe. Ou konprann sa m di w? Gen de valè de baz ke nou ka kenbe. Si yon moun ou ka ede yon jèn moun, ou pa ta oblije nan fòse l yon bagay an retou pou ede l. Oubyen si te nan yon pozisyon, nèg la nan yon pozisyon djòb, e se li menm ki manadjè oubyen se li menm k ap fè entèvyou, depi moun nan parèt devan l, se yon fi l ye ki vin mande l travay, pou moun nan jwenn djòb la, kèt, li gon, ou konprann, li gon demann pou l ap fè l. E moun ki nan lari yo ki ap mande, sa yo se moun ki vrèman, moun sa yo menm, sa se yo menm ki chwazi fè l, ou konprann? Ok. Men, lè nou gen yon moun ki vrèman te inosan, pa vre? Epi n ap fòse l, nou wè moun nan nan nesesite, nou itilize feblès moun sa a. Nou itilize e nan sitiyasyon ke l ye a. pou nou vin antre nan yon bagay konsa pou, m panse sa se youn nan bagay si gason an jeneral nan kominote pa nou an vrèman pran konsyans sa, m pa di l ap efase pwostitisyon nan sosyete a, sa se yon bagay ou pa ka, sa se yon bagay ki te la depi, depi, depi nou pa menm ka, konprann, depi tan dè tan, konbyen mil an, konprann, pase, nou pa ka chanje l, li te toujou la, se pa yon bagay ki nouvo. Men nou kapab redui l. Men m panse an Ayiti, e via jan peyi a ye kounye a la, m panse nou ka redui l. E moun ki nan nesesite pou fè pwostitisyon yo, e ki deja nan lari a oubyen ki deja nan yon kafe, ok, bon, sa se chwa pa yo, yo fè l. Men, lòt ka, kote se nou menm ki ap enplante l, ki ap fòse yon seri de jèn moun, just because moun nan gen yon feblès, moun nan gen yon bezwen èd, oubyen moun nan mande nou yon bagay, e deja nou nan yon peyi kote lè w ap gade menm nan gouvènman, pa gen anpil sena, pa gen anpil moun nan chanm nan e nan palman an ki fi. Ou konprann sa m di w? Lè w ap gade yon seri de gwo endistri, pa gen anpil fi, pa gen anpil fi ladan yo. Pandan nan peyi yo plis evolye nan sans sa. Men an Ayiti toujou se gason ki ap domine, ou konprann, ekonomikman. Anpil fi toujou chita lakay yo pa al travay, se gason ki plis ap fè plis kòb. So, m panse nou pou bokou nan ede redui e pousantaj pwostitisyon k ap fèt nan peyi a. Kisa nou jwenn? Se pa tout moun. Bon, jan m te di talè a, m te di nan kòmansman an, sèks vin pa yon bagay ki twò difisil a jwenn. So m pa wè pou ki rezon nèg oblije gaspiye yon jèn fi oubyen gaspiye yon timoun. Dèfwa nèg la konn yon timoun ki pa menm gen laj. Se sa. Li bezwen al lekòl. E pou l ede l, li oblije ap mande l sèks an retou. So, lè konsa menm, kèt la, se nou menm ki koz sa, e sa se nou menm ki koz la. Se pa vrèman, bon, li vin povrete endirèkteman, men la, se yon kesyon de konsyans. Valè moral, wi. Wè, konsyans, wi. An pasan. Se pa vrèman ke, wi, egzakteman, ou konprann sa m di w la la. Wi. E, paske gen moun, menm si yo mouri, yo p ap fè l. Gen moun ki prefere mouri, li p ap rantre kò l nan sa. Wè, li fè rezistans. Men, gen moun ki survival. Sa vle di, gen moun k ap fè nenpòt sa l oblije fè pou l sove yon fanmi, pou l pran yon plat manje, pou l fini nan inivèsite, pou l peye yon lwaye kay pou mwa, e se moun t ap di sou Twitter a. E ann pran ka ki pa twò serye yo. Gen moun la, bal sa fò l al ladan l. Li p ap ret nan lin nan fouba pou ou. E fò l monte asou. Ou konprann? W ap lage l. W ap lage l la. W ap melanje bagay yo, wi. Ann serye, li gen pas la deja. Yes. Tou se sa l vin ye, wi. Sikolojikman, gen fi ki otomatikman panse sa ki nan, e, bon, ann pale kreyòl la dirèk, sa ki nan mitan janm yo a, se VIP pass yo tout kote, wi. An pasan, Abjazz gen Moreno depi Brezil ki poze yon kesyon la, li di konsa ke èske sa rive deja ke ou rankontre sitiyasyon sa yo, ou jwenn medam ki ofri w sèks pou ka mete yo nan videyo? Kòman w reyaji fas a sitiyasyon sa yo? M konnen se pa se pèsonèl men li mande m poze l, m oblije. Non, dirèk, tankou dirèkteman pa non. Men, gon fason moun pale avè w, gon fason e rive sou ou, ke l te yon moun ki, ke l te ke l te yon moun ki mande pou fè yon bagay pou li, ke l te yon moun ki gon mizik ki mande pou ou fè yon videyo, oubyen ke l te yon moun, gon fason moun nan apwoche w, ou santi kote l vle ale a, ou konprann sa m di w? Kounye a la, sa pral depann de ou menm ki, yo, de ki valè moral ou, ou konprann? Kounye a la, èske ou pral rantre tèt ou nan bagay sa? E men bagay sa yo pa janm byen fini. Listwa montre w ke bagay sa yo pa janm byen fini. Ok? E, tankou aspè survival la, kote gen de bagay ke moun nan oblije fè. Èske yon moun oblije nan videyo? Non, men sa pa yon bagay ke w oblije fè. And then si w pa nan tèl videyo, w ap nan yon lòt. Si se pa mwen menm ki mete w, yon lòt moun ap mete w, oubyen se pa, ou pa nan sa jodi a. Sa yo se pa de koz ke yon moun oblije fè. Ou konprann? So, e, wi, sa yo konn rive, wi. Men, e, m panse a nan tanperaman m, nan fason m, E pèsonalite m tou, m pa kwè e sa poko rive kote yon moun fè m yon òf dirèkteman, li te pou bagay konsa, non, sa poko rive. Bon bagay Abjas. Nou pratikman lè ap fè nou lagè la, nou gentan nan 35 minit, ou rete apeprè 3, 4 minit pou w ta conclure. Gen de kesyon ke yo poze, jan m poze l la, men plis entèvansyon yo se sou Twitter moun yo ap difize l. Donk, si w ta gen yon konklizyon pou w ta pote Abjas, m panse w fè, nou pa fè le gros de sijè a an kèlke sòt, men nou pase kanmenm nan sijè a, ou elabore de pwen, nou elabore de sitiyasyon ki trè frekan nan kominote ayisyèn nan. Donk, si w ta gen yon bagay pou ajoute oubyen salye, ki konklizyon w ta kapab pote? Bon, an konklizyon, e pou n retounen sou kesyon poze a, m te di wi e non. E moun, dèfwa moun oblije fè nenpòt sa ke pou yo fè, pou yo siviv. Sitou yon peyi tankou Ayiti, kote pa gen ase travay, e bon, nou konn kijan povrete a ye nan peyi a. Gen moun ki pa gen lòt chwa ke se sa, devan nan kominote pa yo a, se yon grenn moun ki gen kòb ki ka ede yo, oubyen se yon grenn moun yo konnen. E so, yo oblije. Gen moun menm ki oblije kite yon vil pou al nan yon lòt, pou yo kanpe nan lari kote moun pa rekonèt yo, pou yo fè yon mwa, yon 2 mwa, gen moun ki ofri tèt yo nan kafe. Nou konprann sa, e moun sa yo gen anpil kouraj pou fè jan de desizyon sa yo. Men an gwo, e gen moun ki chwazi fè pwostitisyon, se pa paske yo nan bezwen. Ok? E se pou m ka di, se, it's because of their greed, se, e, kòman m ka di sa, gen moun se just show off yo bezwen show off, oubyen yon bagay yo bezwen, yo pa vrèman nan nesesite. Oubyen se foli tou. Egzakteman. Men, ann pa bay tèt nou manti, wi, povrete vrèman is the biggest cause of prostitution, espesyalman an Ayiti. Yeah, sure. Nou pa ka bay tèt nou manti, and gen moun, jan m te di w la, gen moun ki pwograme pou sa menm depi nan timoun yo, katye bò lakay yo, menm moun nan fanmi yo, e se konsa yo pwograme yo menm. Depi yo bezwen yon bagay, se sa k nan mitan janm yo a pou yo itilize pou yo jwenn li, epi kèt, epi se konsa e fòmasyon an fèt depi nan timoun. M panse se yon bagay pou nou konbat. Si nou pral konbat li, se alabaz pou nou pran l. Se depi kòmanse nan edikasyon kindergarten, fò n pran l alabaz, e pa sèlman e nan faz edikatif, but fò n pran l tou nan lwa ke peyi a ap kreye tou kont bagay sa yo, ou konprann? E paske sa li vin kreye, li vin kreye sa yo rele, bon, m pa vle di child pornography, but trafik sèks timoun, tout, li vin kreye yon pakèt bagay. Depi gen pwostitisyon, li kreye yon pakèt bagay. E gen anje ladan l tou. Egzakteman, m te ba w egzanp talè a. Gen moun, gen granmoun, gen fanmi ki gen yon pitit fi yo, yo di pitit fi a se li menm ki ka nèbòk yo. Sa vle di yo pran pitit fi sa, bèl timoun, se li menm yo ofri bay yon seri de moun, bay dyaspora, bay moun gran nèg sou katye a, moun ki gen kòb. Granmoun wi, ki ap ofri pitit fi pa yo e an retou pou moun nan, pou yo jwenn yon bagay. So bagay la konn vin rive dèfwa li konn vin grav, ou konprann? Yes. And dèfwa moun, dèfwa lè moun nan ap fè jan de bagay sa yo, gen nan moun nan konn malad menn. Gen nan moun nan konn malad ki pa menm pwoteje tèt yo. Pa eksprè menm, yo fè l, yo peye moun nan, yo fè l, yo ba l maladi. So, gon pakèt bagay an je. M panse, jan m te di w la, menm si bagay yo fin degrade nan men nou nèt, nou pa gen anpil ki rete, men tankou de moun tankou ki gen rezo sa yo, ki nan radyo, moun ki nan televizyon. Bon, mwen menm tou, wòl pa m tou, nan fim ke m pral kreye, nan videyo, nan pakèt lòt bagay m pral kreye, li pral djòb pa m tou, pou moun k ap ekri liv, ou konprann, e li pral djòb pa nou tout, pou nou kòmanse ede timoun kounye a yo, k ap grandi kounye a yo, paske bon, sa k gentan ladan l yo, e yo ladan l deja, men nou ka kòmanse a timoun yo. Nou ka kòmanse a timoun yo, epi nou ka ede moun ki an majorite yo, nèg ki an pouvwa yo, ou konprann, lè m di nèg ki an pouvwa, m p ap pale w, e pa politikman an palan non, M ap pale w pouvwa ekonomik, paske n ap viv nan yon peyi kote majorite a moun ki vrèman nan, ki vrèman gen avantaj ekonomik, se gason, ou konprann? Yes, yes. So, m panse li, menm si nan peyi pa nou an, omwen, si l te konn nan chak 8 fi ki al dèyè djòb, yo jwenn òf, li ka redui a de twa. Paske ap toujou genyen, nou pa ka chanje tout moun. Ap toujou genyen. Men m panse ka gen de moun ki kòmanse pran konsyans e gason yo anvan, jan m te di w la, moun ki nan lari yo se chwa yo ye, men lè se nou menm ki ap fòse l la, ki ap yon timoun vin kote nou pou yon èd, se nou menm ki ap ofri l, ki ap di, a, m fè tèl bagay pou ou, si w ap ban mwen. La, se nou menm ki ap fòse pwostitisyon an. Li vin pa yon koz de survival ankò. Yes. Ok, la se nou menm k ap fòse l. So, m panse, jan m di w la la, mwen menm mwen gon pitit fi. Ok? So, bagay sa yo mwen pran yo a kè. Mwen pran yo a kè, so m gon jan ke m leve pitit mwen, ke m pale avè l, m pran bagay sa yo a kè. Tout moun ki gen timoun tou, e m panse gen de bagay nou ka aprann pitit nou, kijan pou yo konbat avèk lamizè, kijan pou yo kèt, pou yo kontante yo avèk sa yo genyen. Edikasyon familyal la, li konte anpil, vrèman. Anpil, anpil, anpil. E so, but, jan m te di w la, wi, gen moun ki fè pwostitisyon pou yo show off, gen pou fè l paske yo bezwen plis, moun nan gen machin sa, l bezwen pi gwo machin, oubyen l gen tan kòb, li bezwen plis kòb. E, men, ann pa bay tèt nou manti, an gwo, ann Ayiti, se mizè vrèman, mizè, gen moun ki pa gen chwa menm, gen moun ki just pa gen chwa, gen timoun ki pa gen chwa. Bon, gen timoun ki chwazi al fè l pou manman yo san paran yo pa konnen. Yes. Li trè frekan. Ok, paske se yo menm ki gon ti look nan fanmi an, se yo ki bay, san granmoun yo pa konnen, yo y al yon lòt kote, y al fè l jis pou yo ka okipe granmoun nan. So, gon pakèt bagay. E moun sa yo tou, e nou pa ka lapide yo. Jan m di w la, e paske se de moun ki gen anpil kouraj, paske gen ladan yo ki konn mouri, gen ladan yo ki konn tiye yo, gen yo ki pran maladi. Se sa. So, yon gwo risk li ye. So, si gen mwayen nou ka ede, se ede. Ou konprann? Ede nan fason pa w, m ap ede nan fason pa m. Tout moun ki nan, jan m te di a, edikasyon familyal la konte, lekòl yo, se tout moun nèt. Bon, gouvènman an, e lè m di gouvènman, m ap pale de politisyen an jeneral depi lè m fèt, wi, yo sanse bay vag. Ou konprann? Men, pandan nou menm kounye a la ki gen ti enfliyans, nou ka fè ti pati pa nou an. E sèl sa nou ka fè se redui, redui l. Nou oblije redui pwostitisyon an Ayiti paske la li vin ap, bagay la vin twòp menn. Ou konprann? Lontan te konn wè moun nan kanpe bò lari a, kounye a se vit machin yo y ap frape menm. Se sa, akoz bagay yo di. So, bagay la vin egzajere. Ok? Bon bagay, Abjas. Wè, ou mèt kontinye. Wi, bon, mwen fini, m pa kwè m ap ajoute anyen. E m panse m fè tout remak yo, m reponn tout kesyon yo. Bon, si gen de bagay ke m pa di, e m panse ou menm ou ka petèt eklèsi kèk bagay, e ou ka fè swivi. But, mèsi anpil dèske w te chwazi mwen menm e pou te fè deba avèk yon sijè ki vrèman enpòtan. Yes. E sa fè m plezi, se yon onè. And mwen te kontan pale avè w aswè a. Mèsi a tout moun ki te pran tan pou ap tande show a. And jan m te di la la, ke tout moun, e ke tout moun pran konsyans, paske nou pa ka kite sosyete nou an fin ale nèt. Ditou. Konprann, gon seri de ti bagay ki rete, ann gade si n ka konsève yo. Enteresan, jan nou tout konnen l, nou pratikman te gen Abjas Laguerre kòm entèvenan aswè a sou sijè le manque. Oh, bon, eskize m, wi, m pa t vle koupe w. Pale avè m. Pandan n ap pale de fi, fi ki bò lari, fi this, fi that, e mond lan chanje. Konprann? Mond lan chanje. E gen menm sèks. Ou konprann? E gen yon pakèt jèn ti gason ki bò lari a, se yon fi ki ap chèche. Ou konprann? Gen, m sonje yon epòk, te gen yon klèb anwo Petyonvil, lè w al ladan l, gen yon pakèt ti gason parèt, poukisa yo vini? Gen yon pakèt minista anndan, gen yon pakèt nèg, e nèg sa yo pa fi yo vin chèche, ou konprann sa m di w? So, tout sa yo se pwostitisyon, se pa nan, se pa fi yo sèlman ki fè l. Se de tou lè kote. Se tou lè kote. So, tout sa yo, se yon gwo konba l ye. E pou nou pase gen yon pakèt bagay an jwe, gen moun ki mouri ladan, gen maladi, jan m sot di a. So, an gwo, se nou menm ki pou pran responsablite nou. E kòm yon sosyete ki toujou, ki, bon, pou m ka di toujou respektye, pase anpil kote nan mond lan, tout bagay yo fin ale nèt. So, ti kras ke nou genyen, nou ka prezève yo, ann fè sa. Bon bagay, Mèsi tout moun. Abjas. Mèsi Herby pou envitasyon. Enteresan. And m espere ke m te satisfè tout moun nan repons yo aswè a. Yes, mèsi Abjas. Se te avèk nou Abjas Laguerre ki t ap entèveni sou sijè aswè a, ki se sijè le manque de moyens économiques, est-ce la cause fondamentale de la prostitution dans la société haïtienne, oui ou non, pourquoi? E Abjas te reponn sou sijè a, menm si se yon sijè ki ase vas, nou p ap janm ka detaye tout sijè a an kèlke sòt, men li te detaye an kèlke sòt sou sijè a. Mèsi ankò Abjas, mèsi a tout moun ki te branche, ki t ap tande Abjas. Donk n ap kontinye avèk twazyèm pati a. Abjas, bòn sware epi kontinye tande show a menn. Bòn sware, mèsi tou. M ap tou degaje m pou m gade si m ka bon oditè anplis chak dimanch lè show a, e menm si se pa chak dimanch, but depi m gen tan, m ap eseye toujou branche, ok? Mèsi. Enteresan, bon bagay Abjas. Dakò, mèsi. Yes. Se te avèk nou Abjas Laguerre, reyalizatè. Nou pratikman boukle dezyèm pati a, n ap kontinye avèk twazyèm pati a nan yon ti tan ankò, pati dedikas lajenès la.